di bon lanjelis a tout manbo, tout ougan, tout adjènikon, tout larenn chanpwèl e tout larenn bizango. Mwen di bon lanjelis espesyalman avèk madam Granmezin, epi bon lanjelis avèk ou menm frè mwen. Epi piske nou toujou nan Gede toujou, m ap pwofite di kwa senbo, kwa lakwa, kwa dèyè kwa, kwa pou tout manbo, tout ougan, tout adjènikon. Piske nan jodi a se jou nou salye larenn Dantò sou non Èzili Don Petwo, n ap pwofite di bilolo pou tout moun, paske jodi a se jou fanm de mannyè, fanm gen manyen cho, fanm gen manyen frèt. Jodi a se fanm kote, jodi a fanm bese leve, fanm kanpe pise, paske jodi a se mouchwa nwa ki nan tèt Dantò. Trè byen, Bilolo, bilolo. Bilolo. Medam e mesye, ankò yon fwa, nou salye tout moun ki ankò yon fwa te wè flyers sa a, ki te di pral gen bagay. Nou konnen Ougan Farizyen gon gwo platfòm sou YouTube, pou n presize sa, kote li toujou ap alimante platfòm sa a. Fidel Pharisien Koze Vodou. Koze Vodou, trè byen. Se sa pou tape sou YouTube pou jwenn li. E l toujou ap alimante l, li toujou ap mete pratik, konsèy kòman pou fè sou li. E moun Pari t ap tann gwo kokennchenn envitasyon sa a avèk Ougan Fidel Pharisien. N ap kite ankò yon fwa pou nou rantre nan kesyon yo. Deja nou konnen la, jan w sot di a, nou nan peryòd Gede. Ok, nou konn Gede a sa l ye pou nou lakay nou. Mentnan, Ougan Fidel Pharisien, ki diferans ki genyen antre fèt Latousen e fèt Gede ke nou fete lakay nou? Monchè, kwa senbo, kwa lakwa, kwa dèyè kwa, monchè, nan peryòd la, ou konnen, piske nan Gede, m ta di zan, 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 anba langyèt, men m pa ka la retounen ankò, anba langyèt, ala zonzon mounen, se zonzon vakabon. Jan w tande a, se papa Gede. Gede di betiz, Gede pa fè betiz, men pito se moun k ap fè betiz yo ki di Gede ap di betiz. Bon, sa fè mal, se konsa lavi a ye. Bon, rapidman, nou pral antre rapidman nan diferans ki gen ant la fèt Latousen e Gede. Egzakteman. Rapidman, men sa pou konnen. Men sa pou nou konnen ke moun yo toujou mele fèt yo, fèt yo, yo pa menm. Yo pa fanmi, yo pa zanmi, yo pa kolèg, yo pa zantray, yo pa t ap janm menm. Latousen se la peryòd, se peryòd ke yo fete fèt mò yo, sila yo ki mouri, moun sa yo te asasine pou legliz katolik. Men fèt sa a, fèt legliz katolik la se kopye ke legliz katolik kopye fèt sa a sou nou menm. Pa bliye ke la sivilizasyon kemetik, se premye non ke Ejip te genyen avan 331 avèk 332, lòske Aleksann le Gran te anvayi lè tè di Nò, yo kopye tout sa Lafrik genyen, tout tradisyon, tout espirityalite jodi a, y ap revann nou kòm pèpè. Ebyen, ann ale pran nan peryòd Latousen an, m ap pran pa peryòd Latousen. Ebyen, se peryòd tou lè sen. W ap gade pou legliz katolik, e fèt sa a, 300 mil an nou te gentan fè sa dan lantikite, e lè vodouyizan oubyen lè zansèt nou te konn fè sa, yo te konn fè l an lonè de Anubis, ki se dye sa, se li menm pou yo menm ki te reprezante mawon. Ebyen, se konsa zansèt yo te konn fè l. Men, rapidman, ban m antre nan peryòd pa nou an menm. Ebyen, Latousen, se fèt, w ap gade yon premye, yo fèt pou mò yo. Pou legliz katolik, premye a, se pou fèt mò yo. Dezyèm nan, yo fèt pou moun ki sen nan legliz katolik, moun te respekte lè prensip. Nan legliz katolik, lè vrè kretyen, yo kanonize yo vin fè moun sa yo vin sen. Ebyen, nan peryòd sa a, premye novanm, se jou yo menm y ale pou yo menm, se pou lè mò. Dezyèm nan, se pou sen yo. Bon, nou menm, nan vodou nou menm, si moun sa yo fete mò, nan Gede nou menm, Gede nou fete lavi, se diferans sa ki genyen. Ok, ok. Premye novanm, premye novanm, ebyen ke vodouyizan li menm, premye novanm, vodouyizan li fete sila yo ki travèse ale Alada, ale nan Ife, ale nan Gelife, Kalkoke, Djakoutcho, paske nan vodou moun pa mouri. Nan vodou gen travèse. Ok, ok, trè byen. Piske sila ki travèse yo, sila ki travèse yo, k al koke Badin yo nan Ginen, ki ale Alada, ki ale anba dlo, ebyen moun sa yo travèse. Sa vle di premye novanm, n al jete kafe pou moun sa yo. Nou jete kafe, nou bay kleren, sa moun nan te manje nou bay li. Paske kalandriye vodou a, li genyen 13 mwa. Nou pa gen 12 mwa. Kalandriye vodou a li gen 12, li genyen 13 mwa. Ebyen, mwa vodou a gen 28 jou. Lè w pran 13 fwa 28, l ap ba w 364. E grenn jou sa, se grenn jou sa m pa konnen. Pa gen ougan ki konn grenn jou sa. E grenn jou sa nou ba w pran, nou pa ba w al dòmi nan kafou paske nou pa konn regleman sa. Grenn jou sa gen dwa yon jou malè, yon jou gen lefre, yon jou granmoun pa jwe. Ou tande zanmi, yon jou malè, grenn jou sa pa gen moun ki konnen. Men piske tout moun ko toujou ap kopye nan tout sosyete, nan tout espirityalite, donk yo toujou ap kopye, e kretyen yo di grenn jou sa, se dènye jou, le jou di Senyè. Yo bay plizyè non, men grenn jou sa nou menm nan vodouyizan nou pa konnen. Ebyen, premye grenn jou sa, li vin bay, se sa ke nou bay de 1 an 1 jou. 1 an nan vodou se 364 jou, yon peryòd de 13 mwa avèk 28 jou. Transfòme an 364, enben grenn jòn nou pa konnen. Se sa k la pale de un an un jour. Lè ougan Fidèl Parizyen travèse, paske m pa p fè mouri, se nan relijyon moun mouri, lè m travèse ale Alada, apre 1 an 1 jou, 1 an apre 365 jou, enben 365, apre 364 jou, enben sa k pa fè 365 jou ap ouvè pòt la. Enben, nan dezyèm jou a, pou nou menm nan vodou, dezyèm jou a, li se lavi. Si nan premye jou a se sila ki travèse yo, enben 2 novanm nou fete lavi. Se sa ke nan, piske nou fete lavi, w ap wè gede yo, yo otou de papa yo ki se bawon, yo otou de manman yo ki se grann brijit. Y ap gouye, y ap bwase yo paske mo gede yo soti nan lang fon oube. Lang fon oube se yon lang yo pale nan peyi Benen, gede sinifi tè. Se sa ke piske tè ap gouye, se sa k fè gede yo renmen gouye. Se sa ke lè yo di gede vi se pitit tè. Enben w ap gouye, y ap gouye devan manman yo ak papa yo. Kiyès ki manman yo? Se bawon. Kiyès ki papa yo? Se bawon. Kiyès ki manman yo? Se grann Brijit. Kote grann Brijit soti? Se sa k fè pou w wè ke w ap wè nan peryòd sa a, se mouchwa nwa pou bawon, mouchwa blan pou grann Brijit, epi mouchwa mov pou gede yo, k ap gouye, k ap bwase. Enpi, ann ale byen rapidman, ann, si w pèmèt mwen, m ta renmen bay moun yon ti ide de grann Brijit. Nou gen tan devan nou. Ok. Grann Brijit, Grann Brijit pa pa t nan panteyon vodou. Lè w pale de panteyon, se pan ki siyifi tou epi tewas ki siyifi Dye. Tout dye ki nan vodou a, Grann Brijit pa t ladan l. Grann Brijit soti ann Iland. Se sa k fè pou wè, lè Zilandè gon espirityalite, yo rele sa yo lè druid. Druid yo, piske yo kwè nan, yo kwè nan koulèv yo, menm jan sa avèk nou menm, ebyen, se sa k fè pou wè ke lòske Patrik, W ap pale de Sen Patrik, lè w ap pale de Patrik, ou konn, lè w ap pale de Sen Patrik, w ap kwè se yon nèg ki gen yon baton nan men li, ki mete pye sou tèt koulèv. Kisa sa, kisa sa sinifi? Se peryòd ke legliz katolik, se peryòd ke legliz katolik t ap enpoze le krisyanis e katolitism, enben rantre nan peyi Lend, yo kraze, yo touye, piske Ilandè yo te gen yon espirityalite, yo te kwè nan fanm, menm jan nou menm nou kwè nan fanm kòm poto mitan, sou, m tou pwofite di ayibobo ansanm avèk Klenmezin, m pa konn si l konn non an, men madanm sa si l konn non l gen anpil bagay li ka fè. Ebyen, kisa ki pral pase? Kounye a ou pral wè ke Grann Brijit, Grann Brijit se sèl sen legliz katolik te kanonize, yo dekanonize jodi a Grann Brijit pa sen. Piske Grann Brijit pa sen, ou konn se sou platfòm sa nou ka tande tout bagay sa. Ebyen, kounye a piske yo dekanonize Grann Brijit, kounye a Grann Brijit vin pa chen, vin pa sen ankò. Kounye a la, piske Grann Brijit vin pa sen, e Pandan peryòd lesklavaj la, e moun yo te toujou ap adore Grann Brijit nan tout nan koloni an. Ebyen, piske moun yo vin pa adore Grann Brijit, kounye a w ap gade pou wè ke nou menm nan panteyon pa nou an, nou pral antre Grann Brijit kòm madan bawon, kounye a Grann Brijit pral fè pati panteyon vodou a, sa fè Grann Brijit nan tout lwa yo l abiye diferan. Se sèl fanm ki abiye a bretèl. Ok. Ok, trè byen. Nan, depi w wè Grann Brijit abiye a bretèl. Ebyen, kounya la, lè w rive apre 1 an 1 jou y ap kriye devan bawon an, pandan y ap gouye devan bawon, devan bawon, devan Grann Brijit, sa se gede, gede sinifi lavi, y ap fete lavi. Nan vodou pa gen lanmò, sa vle di, gede yo kontan sèke yo p ap janm wè lanmò ankò, paske vodou se pi bèl paradòks lavi a, se lavi nan lanmò, se lanmò nan lavi. Nou viv pou nou mouri, nou mouri pou nou kapab reviv. Nan vodou pa gen, pa genyen lanmò. M prete mo lanmò a pou nou kapab konprann. Ebyen, si nou, ann avanse toujou. Kounye a la, poukisa gede yo, m pa konnen si w gen kesyon oubyen pou w ta renmen konnen poukisa gede yo pa bòbòt yo piman. Poukisa yo pa zozo yo piman. Kesyon sa ki alasuit, poukisa e gede a? Ann ale byen rapid, premye bagay pou genyen, premye bagay pou konnen poukisa yo mete poud nan figi yo. Piske lontan lè moun yo te konn mouri, yo te konn anbome moun yo avèk lacho. Pou sa ke yo konnen ke pa t gen bagay mòg, yo te konn anbome moun yo pou te kenbe moun yo, pou te kenbe moun yo avan ke yo antere yo, paske si w ta pran lè farawon, avan moun yo rive, gen kèk seremoni, gen kèk rityèl pou fè avan moun sa yo ale, e moun sa yo, yon semèn konn fè 3 jou, konn fè 4 jou, lè sa konn mete moun sa yo nan lacho. Lè yo mete yo nan lacho, figi moun nan vin tou blanch. Kounye a la, piske atravè letan e lespas, nou pa janm pèdi eritaj vodou an ki se yon eritaj ansestral, ki se yon mòd de vi, ki se yon eritaj ansestral jan nou di a la, nou pa pèdi li. Enben, w a gade, nou pa pèdi anyen. Se ke pou w wè, lè gen de resisite, w ap wè yo mete poud nan figi yo. Paske jiska mentnan yo konnen yo se mò. Aprè poud yo mete nan figi yo, w ap wè ke y ap bay koko yo piman, y ap bay zozo yo piman. Poutèt kisa? Se paske gede yo pa gen pitit, gede yo pa ka fè pitit. Gede yo, lè yo resisite, yo pa resisite ansanm avèk devan yo. Gason pa resisite avèk bòbòt li, pa resisite avèk zozo li, fanm nan pa resisite ansanm avèk koko l. Li pa retounen pran nesans kon avèk li. Kounye a la, piske lè yon gason santi l frèt, kote w foure men w, se nan fouk ou. Se sa k di, ay, nan tradisyon, yo di, e, entèl pa gen fanm, n ap dòmi de men nan fouk. Se sa k de menm pou fanm nan tou, se nan de men nan fouk li. Enben, piske gen lè resisite, lè resisite, yo frèt. Tout pati nan kò yo cho men devan yo frèt, se sa k fè yo mete boutèy kalanga yo ki se piman pou yo chofe koko yo, pou lave koko yo, pou lave zozo yo. Sa vle di ke lave koko, lave avèk zozo. Ayisyen, ipokrit ki nan krisyanis yo, ipokrit ki nan relijyon yo di se betiz, men sa yo pa betiz pase pou gede yo, gede yo se yon pakèt moun fou nou ye, pase ke tout gason k ap di yo wi koko se betiz, zozo se betiz, men poutan chak gason ap kriye pou yon koko. Chak fanm ap kriye pou yon bèl zozo alòske poutan nou ipokrit, nou di sa yo, yo pa bon. Se yo rele sa ipokrit. Se sa k fè pou wè gede yo bay koko piman, yo bay zozo piman. E si nou ta monte de la mitoloji kemetik, lòske si w ta pran batay ki te gen ant Sèt e Izis, ou konnen chak pèp gen fòlklò yo, pa gen fòlklò se fòlk, epi klore ki siyifi lejann, chak pèp gen istwa yo, gen lejann yo. Si nou ta monte nan peryòd kemetik, nou konnen ke se la sivilizasyon ejipsyèn ki la premyè sivilizasyon, se nou ki vin avèk tout bagay. Ebyen, si nou ta monte ap gade pou wè ke batay ki te gen Oris avèk Sèt, Sèt siyifi opoze, ebyen kisa ki pral pase, Sèt ta pral touye Oris. Ebyen, piske Sèt te touye Oris, ebyen ke Oris pral, kounye a ou pral gade ke Ozis, ou wè nan, ebyen ou pral gade ke, si sa k pral pase, ou pral wè Izis, ki se la mè de Oris, papa l ki se Ozis, ebyen kisa ou pral fè, ou pral wè Izis ki pral resisite Oris, men pandan l pral pran tout kò l te lage kò de la vallée du Nil, an Ejip, ebyen ke se sèl bagay ke Izis pa t jwenn pou l te resisite Ozis, se te zozo l. Sa vin fè ke kèlkeswa fanm ki mouri, lè l resisite, l pa resisite avèk bòbòt, kèlkeswa gason ki mouri, l pa resisite ansanm avèk bwa nan mouda l. Trè byen, ok. Nou pral kontinye. N ap raple tout moun ke nou gen yon fidèl farizyen an dirèk depi Ayiti. Nou ap dekòtike ki diferans ki genyen antre fèt Latousen e avèk fèt Gede.